konn derespekte moun, m respekte tout moun. M bay tout moun love m ka ba yo. Men sof ke mwen menm se yon nèg, m ralanti nan de seri de aktivite m te konn patisipe. Paske m te toujou di sa. E m te toujou ap mande pou m retounen jwe nan katye popilè yo, fòk gen lapè, fòk kidnapin nan kanpe. Paske lè m te konn jwe anvan yo, pa t janm te gen to kidnapin nan potko moute jan l moute a konsa. Te konn gen kidnapin, men w pa konn kote l fèt vre. E lè yo konn kote yon kidnapin fèt, Leta konn pran reskonsablite l, lapolis konn al chache moun nan. Sou kounya la, m ap viv yon moman strès. M pa konn kisa pou m fè. E m ap jwenn de menas ki anraje. Epi lè yo pran blan an, asosye m nan, kyèt! Bagay yo melanje. M ap fè kout fil, m ap fè kout fil, pa gen nèg ki vle pale ansanm avè m. E fò m di nou byen, pa gen chèf zòn ki janm rele atis nan telefòn. Se sòlda ki kontakte w, li di w chèf la bezwen jwe pou li. Se konsa l toujou fèt. Chèf zòn pa gen kontak dirèk ansanm avè w. Se yon sòlda k rele w, li di w tèl dat, tèl dat fò w jwe nan geto a. E lè w reponn ou di w p ap vin jwe, yo gon jan yo reponn ou, yo fèmen telefòn ou. Si w pa gason, menm lakay ou pa ka dòmi jou swa a. Epi kounya, m di pa gen pwoblèm. M ap fè kontak. E lè m fè kontak, mwen di, m pa konn konprann, m pa konprann sa k rive a. E poukisa m ap fè kontak, pa gen nèg ki vle pale avè m, m pa gen pwoblèm a pèsòn moun. Se lè sa yo di m non, e nèg zòn yo di, ou fè derespektan, tout atis vin jwe nan geto a, ou kanpe rèd, kounya w bay geto a do, depi lè w gen biznis, kounya se afè biznisman w ap regle, ou kanpe min sou geto a, ou pa bay geto respè, bagay sa yo. E Tony Mix al jwe nan yon geto, yo voye menm komisyon sa a ban mwen. Yo di Tony, paske Izolan pa vle bay geto a respè. Tony rele m, li di, bwòdè, fè atansyon bagay sa yo. Bon, m ap kontwole. Paske sa m vle di nou, li fasil pou yon moun kanpe sou Twitter pou l di nenpòt bagay, li fasil pou yon moun kanpe nan dyaspora pou l di nou nenpòt bagay. Men, m panse moun k ap viv ann Ayiti, yo konn kondisyon an. E sa k pa dakò ak kondisyon sa, se ipokrit, oubyen moun nan ap fè ipokrizi, se sa k fè l pa konnen kondisyon nou menm atis k ap viv nan peyi a, ki rete nan peyi an. Lè yon nèg nan katye popilè rele w, ou pa ka pa al jwe. Sitou mwen menm tankou yon nèg tankou Izolan, m fè vi m nan katye popilè, m grandi nan katye popilè, jouk kounye a m ret atache avèk katye popilè. Ou konprann sa m vle di w? Wi, m pale avèk chèf. Men kisa m pale avèk chèf? Pa gen nèg ki ka di m pale avèk chèf de bagay zam, de bagay kidnapin, m pa pale de sa. Paske mwen menm mwen se yon viktim tou de sa k ap fèt nan sosyete a. Men jodi a la, m pa ka fin kondane nèg k ap fè kidnapin nan peyi a a 100 pou 100, paske Leta se youn nan konplis tou ki fè gen kidnapin andedan peyi a. Jodi a, si mwen menm mwen Izolan, mwen di m p ap, m deside pou m pa al jwe nan katye popilè. Kiyès ki garanti sekirite m? Lè nou menm atis n al jwe nan yon katye popilè, se sekirite nou n al asire, se pa anyen n al fè non. Epi m ap tou bay mesaj sa. Ayisyen nou toujou panse tout bagay redwi avèk lajan. Tout bagay pa lajan. Se sa k mennen peyi a kote l ye a ki kokoratize peyi a. Ki fè menm moun ki bò kote w pa gen konfyans. Pa gen vrèman moun ki bay moun vrè love vre. Depi pa ka defann anyen nan men w. Tout sa w fè se lajan. Nan eleksyon, m avèk Jude Celestin yo di e lajan. M mete moun deyò pandan peyi a nan difikilte, yo di se Boulos ki ban m lajan. Pandan se tan yon sèl fwa m rankontre Boulos, n al diskite bagay foutbòl pou ekip AFC. Tout sa moun fè nan yon peyi, men jodi a, m desann nan yon katye popilè, m wè gen moun ki di se lajan. Ki lajan? Ki lajan? Poukisa e lajan k pou fè tout bagay? Mwen menm mwen di yon moun sa, si mwen menm, mwen te redwi tèt mwen avèk lajan pou m fonksyone a moun, jodi a, m p ap ba n manti. M t ap gen lajan k rele lajan. Se pa lajan m pa ta ka fè non, e pa egare m pa e pa egare m egare pou lajan non. Se pa lajan m pa konnen. Men m tèlman gen relasyon moun a moun avan tout bagay, m panse jodi a se sa ki youn nan pwoteksyon m nan peyi Dayiti. Mwen m bezwen di yon moun, di m kijan yon nèg nan katye popilè ap rele w pou w vin jwe pou li, kisa w ap fè pou w di w p ap vin jwe. M p ap pale de mwen menm non, paske mwen menm mwen grandi nan katye popilè a. Lè m te kòmanse kote m te kòmanse, nou bliye? Tout moun renmen Izolan, bad boy, kote nèg gran ravin yo se yo m ta renmen, e yo m ta renmen zanmi m. A kisa m te kòmanse? Kote m soti? Ri Nikola. M soti Akayè, m soti ri Jozèf Janvye, m al rete Kafoufèy, m grandi ri Nikola depi a laj de 12 an m rete ri Nikola. M grandi la nèt e al fè vakans Akayè. M se yon liv ouvri, tout moun konnen m, tout moun konn kijan m ye, tout moun konn imilyasyon m pran, tout moun konn sa l ye. Jodi a, apre 15 an karyè, m deside fè tèt mwen, mwen mete tèt mwen nan yon nivo, jodi a m pa ka konprann, pou de seri de moun ki pa kontan pou sa, ou gen dwa pa kontan, ret nan ou menm m pa fanmi w. Ou ka egri fanmi w k ap reyisi, m pa fanmi w, ou pa konnen m. Men si w yon jèn gason, ti nèg nwè ki soti nan geto a, ki pran tout desepsyon sa yo nan lavi l, ki rive kote l rive a, se aplodi pou ta aplodi. M pa wè ki wout n ap fè la, kòmsi de seri de nèg k ap eseye fè wout pou yo lage m, oubyen pou m ta tounen kote m soti a. Mwen toujou di sa. Moun k ap priye Bondye. Jodi a, m wè gen moun ki ekri anbasad amerikèn, ke m jwenn mesaj, yo ekri anbasad la ki di fòk yo bloke viza m, e m al jwe pou gang, pou lajan, yo fè tout bagay. M te kòmanse anvan viza. Anbasad la bloke viza m, pa gen pwoblèm. M te Izolan anvan viza. Viza pa mennen moun nan lòt kouch sosyal. Viza pa fè yon moun sa pou l ye demen. M te Izolan anvan viza. M te kòmanse a viza. Kote m te fèt, e pa Ayiti m te fèt. Bon, m gen viza, m poko janm fè 8 jou lòt bò. Se Ayiti m rete. M ap travay e m ap kreye anplwa. Jodi a yon moun pa kontan sa? Mwen menm avèk asosye mwen an Ayiti, se 3500 anplwaye n genyen wi. Jèn fi ankò, pi fò e jèn fi, 90 pousan e jèn fi nou bay travay. Atò jodi a pou yon moun ou ta swiv, ou ta di yo, oh, misye se a felisite, se yon nèg pou yo swiv monchè. Epi jodi a se la w vle mennen m. Mwen menm ki t al jwe nan vilaj la, nou konn ki kondisyon m te gen, m se yon nèg ki respekte mo m. Se mo m t al peye nan vilaj la. Premye bagay, m te di nèg yo, depi yo fè lapè zòn Tibwa, Gran Ravin, vilaj, m ap vin jwe. Nèg yo rele m, yo di lapè a fèt, kounye a e mwen ki pou vin jwe. Tout lè sa m ap mawon. 3 zè di maten, nèg ki zanmi m ki vin frape pòt lakay mwen a 3 zè di maten, li di Zolan, dènye kout fil nou jwenn nan la, fò w desann anba. Mwen di oke, pa gen pwoblèm. Menm Tony Mix t ap mawon. E si n ap gade nan videyo kote Izo di a, Tony Mix, nèg ki pi lach nan HMI la, nou konn poukisa l di sa? Se paske se yon dènye presyon ki fè Tony Mix desann anba a ansanm avè l. Kòman pou yon chèf zòn ta rele w vin jwe pou li pou mande l lajan? Bon, ou te ka peye pou vin jwe menm. Paske jodi an, lè Tony Mix bezwen al Kafou, e pa vre? Kijan l fè? Pou m pa bliye, anvan m antre nan detay sa yo, pi bon istwa m pral di n. Mwen menm, Digicel, yon moun Digicel rele m, yo di Zolan m konnen nèg Akayè w ye, kilè w pral Akayè? M di a, m pa al Akayè non. Yo di a, son, gen yon bagay nou bezwen bay Akayè, lanpadè. N ap ba ou l lè w pral Akayè pou w bay li. M pran lanpadè a, m di a pa gen pwoblèm. M ap rann nou sèvis sa e pou peyi m ap pote l ale. M pran lanpadè a, m pral Akayè. Mesye m rive Kanaran, nèg rale zam sou mwen. Pase machin mwen te tente. M desann vit mwen, premye nèg la, gon nèg ki di Izolan, gon nèg ki di sa k te Izolan an. Misye antre nan manman m. E m gad misye yon jan. Misye di ou pa sonje m? M di non m pa sonje w. Vrèman vre, m te, m pa konn mayi gate, wout pou antre nan èpòt la bò ti pòs la. M te pran nan yon blokis la, yon nèg lari frape vit mwen, m nan telefòn. M di yo wè m nan telefòn, men nou pa ka frape vit mwen. Misye antre nan manman m. M p ap ba n manti, m desann machin nan. M bay misye 2 kalòt. Paske se yon mo m pa renmen moun di m, kanpe nan figi m joure manman m. Paske manman m se yon moun mwen te renmen anpil. M regrèt ke m reyisi nan vi m jan m reyisi a la pou manman m pa la pou l viv de sa. Manman m pa viv anyen de sa m fè. Manman m pran tout imilyasyon. Se de m wè kote jij depè vin lakay mwen met afè manman m deyò. E m te gen lespri, m pa t gen gwo lespri, m pa t ka konprann sa. Se lè m vin gran, m vin konprann sa k rele jij depè, lè w pa ka peye kay, jij depè vin lakay ou met tout bagay ou deyò. Sa k pi di nan met bagay manman m deyò, jou sa lapli tonbe. Tout kote manman m ale nan zòn nan, nan Bekasin m te rete lè sa, pou l mande moun yo pran bagay pou mete nan kay pou yo, pa gen moun ki pran l. Manman m tou kite m ka yon granmoun, epi l al Akayè. Lè l rive Akayè ankò, m panse kay manman m manman m ye, lòt adesant ankò yo bay manman m nan yon kay Akayè. E jodi a, pou m fè tout efò sa, pou m fè gwosè revolisyon sa nan mitan fanmi m, pou m wè manman m pa jwi l, m p ap asepte moun derespekte manman m. Oke? Kounye a m di misye, yè, ou te joure manman m, m frape w. E misye di, anben, jodi a bon jwenn avè m, antre la. Misye rale zam li, li di m antre la. M te gen ba yo nan pikòp la. Men, anvan m fè zòn nan, m te fè yon kontak. M te mande yon moun si ban m yon kontak pou m fè zòn nan lè m rive nan zòn sa, pou m di m ap pase. Moun nan ban m kontak la. Epi pandan misye di m swiv li an, m ap swiv, m ap swiv wout tè a pou m antre, m fè nimewo a. Sou Bondye pou mwen, sou premye son telefòn, nèg la pran apèl la. Li di Izo. M di non. M di alo, se Izolan. Li di Izolan. M di wi. M di yo, Akayè m prale, te gon moun ki te ban m kontak ou. Men m rive la, men nèg yo rale zam sou mwen, yo di m antre. Epi misye di, mete telefòn nan sou spikè, mete telefòn nan sou spikè. M di yo, men chèf la bezwen pale avè w. Li di, ki chèf sa? Nèg la di konsa, yo, sa k ba w dwa fè sa w fè a la? M te gen 2 lòt moun avè m nan machin nan. M te gen yon kouzen m avèk yon lòt patnè m nan machin nan. Li di, sa k ba w dwa fè sa w fè a? Li di, chèf la, misye te ban m kalòt. Chèf la di, yo, e pa sa m mande w. Sa k ba w dwa fè sa w fè a? Li di, Izolan, ou mèt ale. Li di, misye vin jwenn mwen. Epi l di chèf la n ap pale. M di misye, yo, di chèf la silvouplè pa fèmen telefòn nan non. Paske fò w fè wout la avè m. E Akayè yo di m Akayè pa gen sinyal, lè m rive Akayè m ap retounen. Epi misye di ou mèt, kou w fin pase zòn Titan 1, la pa gen rapò avè m, ou mèt ale. Lè m fin pase Titan 1, m di misye m ap retounen pou si m pa ta jwenn ou nan telefòn, fè konnen m ap retounen nan wout la. Epi vrèman, ou panse yon nèg konsa, ki ban m kalite sèvis sa k sove lavi m mwen menm. Jodi an, si l rele m vin jwe pou li nan zòn nan, epi pou m di, yo, m p ap ka vin jwe. Di m kòman m pral di nèg sa mwen menm, m p ap ka vin jwe. Non, paske li toujou alèz, paske moun nan p ap viv nan peyi a, li pa konn ki kondisyon nou ye nan peyi an, li toujou alèz pou moun nan di sa l vle, men li p ap konnen men kisa nou menm atis ki deside viv la. Dayè depi yon moun, ou gen mwayen de deplasman, ou gen lajan nan pòch ou, ou viv la, ou se yon ewo. Paske mwen menm, tout fanmi m, a chak fwa m vwayaje, yo di m poukisa m pa tou ret la. Mwen mande kòman m pral fè ret la. M pa gon poul etranje. Tout poul peyi m yo se isi yo fè. M fè kay mwen nan lanmè Akayè, m fè kay mwen la Kanapevè. M gen ti kay mwen nan Riyèl Chaval. M achte tè lòt kote. Tout e Pòtoprens. Tout sa m gen pou m fè e la m fè l. Jodi a pou m annik deplase m ale. Non men kiyès m ap kite yo? E moun k ap travay avè m yo? E zanmi bò kote m ki pa gen mwayen de deplasman yo, k ap viv de mwen menm nan? Kisa m pral fè? Bon, li ka toujou konsa. Li fasil pou moun pale, li fasil pou moun ekri. Men sèl sa m ap di yon moun, mwen menm Izolan, kote m sòti an, tout moun konnen l te mizerab anpil. Li pa t bon menm. Pa gen moun ki sot pi ba pase m, m fyè de sa. Pa gen moun ki sot pi ba pase m. Men jodi a, pa gen anpil moun ki pi wo pase m tou non. M pa djòlè, men pa gen anpil moun ki pi wo pase m non. E pa gen moun ki ka fè m tounen kote m te ye a ankò. Ou mèt fè tout sa w vle fè. Ou mèt egri, ou te mèt fistre, w ap toujou ka moute sou entènèt ou di yon bagay. W ap toujou ka di yon lòt bagay. Men mwen menm Izolan, Bondye beni m, li beni m nèt. Pa gen nèg ki ka fè m fè wout gang nan.